Mezanmi, m te pwomèt nou sa, m te gen pati k t ap fèt, nèg pati a, e m p ap ka rete anpil non, m ap fè yon ti live tou piti. Pa bliye non pa m se Alex Lòdyan, nèg 100 kapòt la, nèg restoran. Mezanmi, chèf Alex Lòdyan, e m te pwomèt nou sa, e gen lanbi la tou, m pral fè lanbi. M gen pikliz ke m poko fè la tou. Bon jan pikliz ayisyen, m poko fè l. Dous pou dous! M gen pikliz la m poko fè, m gen pate k fini la deja, m gen pwason k fini. Pate jodi a fini deja. M gen ti pikliz m pral fè la, e Chica Brown, mezanmi gade moun k ap gade, gade moun k ap gade, gade moun k ap gade, mezanmi, chèf Alex kanmenm, mezanmi, pa bliye, restoran an pa la, pa tèlman pou lontan. M gentan genyen l deja, senpman m ap fè ti bagay mwen lakay mwen. M ap fè practice pou tèt pa m, m wè si m bon, si m pa bon tou. Ou konprann? Alò si m pa bon, moun ka di Alex, met sa, fè sa, fè sa, ok? So sa vle di ke Alex Lòdjan, restoran coming soon, mezanmi, moun yo pa gen pwoblèm, pa di se pa vre. So m gen lanbi la tou m ap fè. M gen pikliz m ap fè la tou. Alò, fò m di w byen frè pa m, dous pou dous. Jeff Class. Pa bliye Alex Restaurant coming soon. Bon. Gen moun ki pral di se manti. Restaurant Chef Alex coming soon. M t ap try pou m wè la, m t ap fè yon ti pate kòde. Jan moun yo di l la, Ayiti. Sa e pwason. Ok. Sa e mwen k fè yo. Jeff Jeffra Class, kouzen m one love. Dous pou dous. N ap fè bagay pa m. N ap fè bagay. Alex Restaurant coming soon. M ap fè ti bagay mwen la jodi a la pou m wè si m bon. Ok. E m gon ti lanbi la m pral fè tou, ou konnen. Restaurant la deja, e plis la deja. M ap fè ti practice mwen lakay mwen. Pou m wè si m bon, si m pa bon tou. Epi, yon moun ka di m pa bon menn. Ou konn sa m vle di w? So, nèg pa t fèt tou konnen, brother. Ok? Nou gen lanbi la tou, m pral fè lanbi, m poko fè pikliz la anyen menm. So, m senpleman ban nou yon ti live tou piti. Pou nou ka gade sa k ap fèt nou la. Ok? E pa bliye tou, jodi a se weekend, nou fèk kòmanse, jodi a se 10 fevriye 2021. Alex Lòdjan. Yeah man, Joseph Lela, bon bagay, one love. Mezanmi, e si n ap ankouraje m pou m fè restoran, ankouraje mwen. Pa ban m, ok? Dous pou dous, ou konn sa li ye pati pa m. E chèf nou ye, nèg ti tè nou ye, n ap fè bagay, ou nan plezi w. So, m ap try mwen menm. So, m gen lanbi la, m pral fè lanbi, m pral fè, sa m pral fè la ankò, jodi a la. M pral fè lanbi, m pral fè shrimp, tout bagay nèt. Ti bagay legim, legim bouyon, bagay sa yo, m ka fè sa yo, ok? Ti bagay fasil, ok? So, sa vle di m pral fè moun yo wè sa k ap fèt jodi a la, ok? Jodi a m try yon ti pate, yon ti pwason fri, bagay sa yo. Ou konnen, bon, m p ap tèlman rete, pa bliye tou, jodi a se wikenn. Se jou fanm mouin, tout gason leve. Ok? Sa vle di m p ap ka ret anpil, m t ap ban nou yon ti live tou piti. M gen bagay m ap fè toujou la. M ap tounen back soon. One love! Aya! Wi, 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 wi. Wi, wi. Djenou, n ap fè tout bagay nèt. Ou konprann, ou vin ak kredi kat, ou ka òdè online, tout bagay nèt. Pa bliye Alex Restaurant coming soon, ok? San blag pa ladan l. Soon. Big restaurant. Tande. Restoran k ap pi bèl nan Broward lan. Ou konprann sa m vle di w? K ap pi bèl. Pi bèl tou. K ap gen bon bagay ladan l. Ou konprann sa m vle di w? Se de bèl ti medam k ap travay ladan l. Ou konprann sa m vle di w? Nou ann fè ti bagay kokorat. Ou konprann sa m vle di w? So, one love. Respè pou nou. E m pral kòmanse fè bagay yo. M pral kòmanse fè lanbi an la pou m wè si m bon. Ou konnen se yon tès m ap fè. M ap fè yon tès. Lenisha, bon bagay, one love. Ok. Take it easy moun yo. M ap vini back soon. M pral ban nou yon lòt videyo ankò. Pral gen lanbi la. Tout bagay nèt. One love. Aya. Aya, aya.